N ap di tout moun bonjou bonswa k ap swiv chanèl Gotham TV Show. Nou konnen se show pa w la e se show ki pa ret avèk show. Ok. Jodi a la nou konnen jan bagay yo ye. E avan tou m ap salye tout moun. M ap di tout moun mèsi, mèsi bokou, mèsi anpil dèske nou subscribe chanèl la, nou follow m. So m kontan anpil. Mèsi pou kòmantè yo, mèsi anpil. But m pa vle chwazi site non moun paske m gen anpil moun sou chanèl la la si m al di moun la, m ap site non moun m ap di mèsi la mezanmi, ah pral gen jalouzi e m pap janm kapab fin site. Si m pa fin site pral gen jalouzi. Men mezanmi tout moun yon gwo kout mèsi. Mèsi bokou, mèsi bokou, n ap avanse pou pi devan. Ok, jodi a nou vin pale sou koze moun k ap bay manti. Ok, ou wè manti, gen manti ou dwe bay. Gen manti ou pa dwe bay. E gen manti, lè w ap bay li, fòk ou eseye fè l sanble avèk yon verite. E gen manti tou, pou bay yo, depi w bay yo, yo tou wè se manti. Men gen manti m ka ba w la, li tou yon verite. Dayè, ban m di nou, pa gen moun ki pafè lan mond lan. Pa gen moun ki pa bay manti tou. M pa pral kanpe la m di w m pa janm bay manti. Okontrè, m bay manti lè m gen bezwen. Mwen itilize manti kòm yon enstriman, kòm yon zam pou l ka pwoteje m, pou l ka defann mwen. Men se pa chak jou m bay li. Gen moun, yo di w bonjou se yon manti. Paske yo pa t vle di w bonjou. Sa vle di yo son, yo fòse di w bonjou. Bonjou yo di w la se manti yo pa t ap di w li vre, se jis yo bezwen yon bagay lan men w yo fòse di w bonjou oubyen yo fè yon kout ipokrit. Ok. Li pi bon pou pa bay manti. Men li ta pi bon tou lè w ap bay manti, bay li nan tan, lan moman ke ou bezwen yon nesesite k pouse w bay manti. Menm atravè Labib, nou wè Abram, lè sa l te Abram oubyen Abraram, moun ki konn Labib yo, e m kwè l te rive kay Farawon, madanm ni te vrèman bèl, madanm ni te vrèman jèn. Farawon te mande misye sa fi sa ye pou li, wa a te mande sa fi sa ye pou li, misye te di, A, fi sa se sè m li ye. Pase si l te di fi sa se te madanm ni, wa a te ka tiye misye. La se yon manti moun nan bay pou pwoteje tèt li, pou libere tèt li. Men pa chita sou sa non, pou nou menm pou nou al fè tout vi nou se manti n ap bay, e n ap bay manti e jis pou nou kapab. Pase ban m di nou, yon bagay nou fè chak jou li vin yon abitid. Pase yo di w abitid la se yon second nature li ye. But pa bay manti jis pou plezi. Bay manti pou sa ka itil ou, pou sa kab sèvi w yon baton, yon boukliye pou ka pwoteje w e pou ka defann ou. Mwen menm m konn bay manti. Pa gen moun ki pa konn bay manti. Men, lè w gade mesye, ou wè lè w abitye fè yon bagay ki pa bon, pa egzanp, yon moun ki toujou ap bay manti, l ap bay manti, l ap bay manti, ou wè le jou li pa bay manti, li di l ap pale verite, pa gen moun k ap kwè l. Se sa fè mezanmi sosyete a, sosyete a pa frajil non, pafwa se nou menm ki frajil. Se jan nou pral vann nan yon tèl imaj, yon tèl aspè nan sosyete a ki pral fè moun konprann nou se mantè nou ye. Pa egzanp, moun nan, pa egzanp w ap gade yo di moun nan ou raketè. Rakèt, mwen menm moun pa ka di m raketè. Pase lè m fè yon bagay pou yon moun, dayè pou m fè yon bagay pou ou fò m nan yon relasyon avè w. Dabò si m fè yon bagay sou metye m, sou konesans mwen, mwen onèt ak tèt mwen. Dayè premye moun ki pral fè moun respekte m se mwen menm ki pou fè moun respekte m. Dayè anvan tou m fè yon bagay pou moun, mwen respekte tèt mwen. M ap ba w jou pou m fè. Se sa fè depi m ap fè yon bagay pou yon moun o nivo de karyè pwofesyonèl mwen, de sa m konnen, mwen mande w pou ban m tan. Si w prese, al bay yon lòt moun fè l. Se pa lajan ou pral ban mwen an ki pral fè m kouri fè l pou ou. Dayè mwen menm, lè m ap fè yon bagay m renmen, pase tout sa m ap fè nan vi a, mwen renmen fè l, mwen renmen l dabò pou m fè l. M pa chwazi fè yon bagay. Ou wè mwen menm, nou toujou wè m sou chanèl mwen. Nou toujou wè m m ap fè live, m ap fè videyo, m ap lage. Mwen renmen fè sa. Mwen renmen fè sa. Mwen gen yon amou pou li. Se sa fè mwen fè l byen konsa. Gen anpil nan nou tou nou al fè yon bagay, se paske nou wè moun ap fè l n al dèyè fè l tou. Se pa paske nou renmen l non. Men se paske nou wè moun ap fè l nou enfliyanse. Pa eseye bat nou enfliyanse kòmsi nou, paske enfliyans lan pral mennen w nan yon bagay ki rele follower. Mwen menm, m pa janm follow moun. M pa janm follow moun. Mwen toujou bat pou m obsève moun. M ap obsève w. Men m pa follower w. Konprann? M se yon obsèvatè de sa w ap fè. But, pou m ka tire yon leson. Men follower a, li pa li menm, li pa, li pa, nan sans, li, li pa konn anyen, li p ap obsève. Se just se swiv l ap swiv. Tout sa w fè, li fè tou. Mwen menm e pa konsa m ye. Mwen menm ban m di nou byen. Gen anpil moun ki toujou pran plezi bay manti, se paske yo wè moun k ap bay manti yo, yo bay manti a, yo vle al bay manti tou. Moun k ap bay manti a pa bliye, li gen dèzane l ap bay manti. Dayè se ou menm, se si l di w se manti, se manti. Si l di w se yon manti, se manti. Paske gen moun ki tèlman konn bay manti, ayayay. Ou te mèt te dekouvri Sen Pyè pou kouvri Sen Pòl, ou pa ka fouti dekouvri sa moun nan di a si se manti. Se li. Gen de gen manti yon moun ka fin ba ou, l ap fin ba ou, l ap di w se manti l ye, w ap di non e pa vre, se verite. Se langaj moun nan chanje, se twonpe moun nan twonpe w. Mwen menm m ap di nou sa, pa swiv moun. Pa bay manti. On fwa w ap pede bay manti, w ap pede bay manti, bay manti, le jou chwazi bay verite a, pa gen moun k ap kwè w. Pase m di nou sa, sosyete a pa frajil vre. Se nou ki frajil. Nou rann sosyete a, se nou k ap fè sosyete a mache. Mwen menm, mwen menm m ap pale la, on pakèt nan nou pral kòmante. Kiyès ki fè sa? Se mwen menm. Ket nou di m byen pale, m pa byen pale, m pale nan sans nou, m pa byen pale nan sans nou. But, m toujou still fè yon bagay jis pou m kapab atire nou. Konprann? Just pou nou ka swiv mwen, pou nou ka tande m sa m ap di. Paske gen moun ki toujou atann, se de bon pou pale de li. Pale byen de li. Pale byen, oh, ti dam sa son bèl ti dam, patnè sa men li entelijan. Men on fwa w di li gon bagay ki lakay li ki pa mache, li fache. Pou li menm li panse tout nan sa sèlman l konn fè a, li pafè e li pa gen kenn erè l ap fè. E chak jou l fè erè ladan l. Ou wè m ap ban nou yon garanti. Toutan n ap fè yon bagay nou poko janm fè erè kè nou mèt dwe sote. Pase e se erè lan menm ki pral korije w, ki pral fè w konprann bagay la. Ou wè lè w ap fè yon bagay, ou poko janm fè yon erè ladan l, pito goumen, pa di w al fòse fè erè a non, kite erè a vin natirèlman pou l fèt. E lè erè a fèt, admèt li se yon erè pou w menm pou w avanse. Ou wè sa m ap di w la? Ebyen se konsa mwen m ap di nou, sou ke konsènan bagay manti a, e pa bay manti pou anyen, bay manti jis pou w ka defann tèt ou. Paske gen de pafwa lè w bay li yon kotidyènman, sa vle di li vin yon abitid kounye a tout moun vin konnen w se yon mantè w ye. Le jou w ta di moun tèl bagay, tèl bagay fèt, tèl bagay pa gen moun k ap kwè w paske w abitye bay moun e bonbade moun a manti. Mwen m sonje gon moun mwen konnen, e m p ap di se yon fi se yon gason li ye, li toujou ap vòlè, toujou ap vòlè, li toujou ap vòlè. Li toujou ap vòlè. Tout moun konnen se vòlè. On jou, e lan kay la li ye a, yo pèdi yon bagay. Ou konnen se li yo kwè. Jou a e pa t li ki te pran l vre. Jou ki lè yo vin dekouvri e pa li ki te pran l, se paske moun, bon, se pa pran yo te vòlè bagay la non. On moun te pran bagay la, te prete l, li pa t di moun sa. Men moun ki pou te la yo bliye si, ou wè tèlman moun nan, lè w ap fè yon bagay kòmsi w ap fè yon bagay ki pa bon, Le jou ou ta vin eseye di moun ou pa fèl vre, ou menm oubyen ou di ou pap janm fè sa ankò pa gen moun kap kwè w. Paske ou fèl twòp, ou te vin pran kòmsi gen des habitudes ki pa soti aujourd'hui menm. Fò ta pran des années oubyen des jours pou sa ta soti lakay ou. Bon li pa soti non, lap diminye avan tou. Tankou moun nan Li konn abitye vòlè. L ap pede pran, l ap pede pran. Alò abitid m ap montre nou wi, lè nou bay moun nan abitid la se konsa tou. Si nou se yon moun ki konn bay verite, nenpòt manti nou bay, y ap kwè nou se verite. Se verite w bay. Men tout fwa w ap bay manti, ou bay verite yon fwa, yo p ap kwè w. Y ap toujou kwè tout sa w di se manti. Tout sa w di se verite. Ebyen, moun nan pa wè bagay la, yo di e entèl ki pran paske e entèl. Poukisa? Se entèl ki toujou ap vòlè afè moun nan. Manzè, moun nan kriye l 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 kriye, li kriye, pa gen moun ki kwè l paske li konn abitye bay manti. E l konn abitye kriye tou lè l ap bay manti yo tou pou l demoutre w se pa li k pran l. Ou wè tout kote? Ebyen, yo menm bliye, tèlman yo pa kwè lan li, yo pa menm panse gon moun ki absan lan kay la. Yo ta di, oh! An nou pa kouri jije e moun sa non, pou nou pa kouri di se li k vòlè bagay la non. An nou tann entèl vini oubyen an nou tann, nan epòk la pa t gen telefòn, an nou tann entèl vini pou nou kapab jwenn a entèl pou nou mande l tèl bagay èske l pa t retire tèl bagay. Yo la fè jounen ap joure l, yo fè jounen ap joure l vòlè. Ebyen lè moun nan retounen, se te yon mont. Moun nan retounen a mont lan nan men l. Pandan moun nan antre konsa yo di, Oh! Tout moun met men nan bouch. Yo di, mont lan e lanmò l te ye? Kounye a menm kote a, Misye di, moun nan di wi, nan menm li te ye, m te prete l. Li di, mezanmi, entèl nou panse ki te vòlè mont lan wi, l al vann wi. Ebyen, sa k fè sa? Se paske anpil abitid moun nan genyen, li bay twòp abitid pou moun gen pwoblèm avè l. Ebyen, se sa ki vin rive, lè w ap bay abitid tout lasent jounen, sa vin rive moun p ap kwè w, moun p ap believe ou. Alò mezanmi, pa bay manti, toujou bat pou nou dwat avèk tèt nou, pou nou onèt avèk tèt nou. Mèsi.